Hello, bienvenue sur Femme Élégante. Femme Élégante se yon ti ribrik kote nou aprann les bonnes manières, savoir vivre e nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Jodi a mwen pote 12 prensip pou ou ke ou ka itilize lè w al nan rèstoran, lè w al nan yon dinè kay yon zanmi, lè w ale nan ba, ou ka itilize yo kote ou vle. Si ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avè m. Hello mes chers amis, mèsi paske w klike sou ti videyo sa, mèsi paske w chwazi ti videyo sa. Mwen espere ke ou enjoy ti videyo a, ou pa regrèt paske w te chwazi li. Non mwen se Philo si w ap gade m pou la premyè fwa. E m ap envite w kounye a la pou kapab abòne, subscribe sou chanèl mwen an, paske chak semèn nou pataje yon new video pou pa rate oken video nou pataje. E ou menm ki abitye gade nou deja, mwen di w mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje video yo, mèsi paske w like video yo, and welcome back. Ti video jodi a se sur les bonnes manières ke m ap fè l. Gen moun ki di bòn manyè se bagay timoun piti, li boring, yo pa vrèman enterese a li. Ebyen se lè w rive nan sosyete kote ki gen moun ou pa ka adapte w, ebyen se lè sa w ap konnen enpòtans ti bagay timoun piti sa yo ke w neglije a. Jodi a mwen pote 12 ti prensip pou ou ke nou konnen yo chak jou, n ap fè yo chak jou, m jis vle renouvle yo pou nou, m jis vle fè nou sonje yo. Mwen pote 12 ti prensip pou nou ke nou ka itilize lè n ale nan rèstoran oubyen lè n ale nan yon dine kay yon zanmi oubyen n ale nan yon ba lè nou soti, kenpòt kote nou vle, nou ka itilize yo. Premye prensip la, se pou gason yo. Mesye yo, premye ti prensip la se pou nou. Lè nou soti ansanm avèk yon fi, fòk nou konnen bagay la kòmanse depi nan machin nan. Si se ansanm nou vini, bagay la kòmanse depi nan machin nan. Mesye yo, se pou nou kouri desann avan pou n al ouvri pòt machin nan pou queen nan. Fòk nou ranje nou an mòd bon jèn jan, epi w desann w ale, ou ouvri pòt machin nan pou fi a, pou fi a kapab desann. Epi fi a menm, sonje lè gason an fin ouvri pòt la pou ou, pou w ka di moun nan mèsi. Lè w rive devan pòt kote w ap prale a, devan pòt nan rèstoran kote w ap antre a, gason an ankò se djòb ou, se ou menm ki pou tire pòt la pou kapab ba queen nan rantre, pou ka ba fi a rantre. Toujou aji konsa, toujou sonje fè ti bagay sa yo mesye. Epi lè w rive andedan rèstoran an, si fi a te mete djakèt, sa se pou moun kote ki fè frèt yo wi. Si fi a te mete yon djakèt sou li, mesye aranje nou pou nou kapab ede fi a retire djakèt la sou li, epi nou plase djakèt la nan do chèz la kote fi a pral chita. Epi ou menm gason, lè sa ou retounen, w al chita nan plas ou. Men pa kouri al chita epi w kite se fi a k ap fè tout afè l. Mesye mete jèn jan sou nou, mete jèn jan sou nou, aji an bon jèn jan, an bon gason, tout ti bagay sa yo, rale chèz pou fi a, pou fi a chita, ouvri pòt machin, ouvri pòt, retire djakèt, ou konprann sa m vle di w la, ranje nou. Ti bagay sa yo, se ti bagay prensip de baz, gen anpil nan nou ki konnen yo deja, men gen nan nou tou ki ka bliye fè yo, m di nou sa mesye yo pou nou kapab fè ti bagay sa yo, paske se yo menm ki fè diferans nou. Prensip, lè w sòti, w al nan dine oubyen w al nan yon rèstoran ansanm avèk yon zanmi w. Dezyèm prensip la se pou medam yo. Gen nan medam yo, lè yo prale nan rèstoran, yo sòti, yo pote yon gwo bout valiz. Medam, evite pote yon gwo valiz. Lè w ap sòti, alò se pa sèlman, m konn konsa tou wi, bon m pa fè sa ankò. Medam, lè nou sòti, nou prale nan rèstoran, nou pote yon ti valiz sèlman pou nou ka pote ti esansyèl nou, tankou kat nou, lisans nou, ti bagay ke nou konnen si gen yon emergency ke ou ka bezwen. Epi lè w rive nan rèstoran an, pa mete valiz la sou tab la, sou tab kote w pral manje a, ou pa mete valiz la la. Gen de kote w ka mete valiz la. Ou ka chwazi mete valiz la nan do chèz la, ou ka chwazi mete valiz la tou nan pye tab la. Gen moun ki mete valiz la nan pye tab la, gen moun ki mete l nan do chèz la. Sa depan de ou ki kote w prefere mete valiz ou. Men, toujou sonje, evite mete valiz ou sou tab la. Pa mete valiz ou sou tab la ditou. Twazyèm ti prensip pou nou sonje itilize lè nou ale nan rèstoran. Avan nou manje, sonje lave men nou. Ti bagay sa m panse gen nan nou k ap di kisa Philo ap di la paske avèk kovid 19 la efektivman pa gon moun ka pral manje san l pa lave men l. M jis vini ansanm avèk li pou m ka fon ti rapèl pou nou, sonje al lave men w avan ou kòmanse manje. Epi lè w fin lave men w ou retounen, ou vin chita nan plas ou. Lè ou vini, pa pran chèz la pou w parèt bloup bloup, ou pran chèz la, ou rale chèz la, bwent, ou fè yon gwo bri, epi kounye a la tou ou deranje tout moun ki la. Non. Lè w nan lasosyete, tout sa w ap fè, ou fè l diskrètman. Ou sot lave men w oubyen w te deplase, ou vini ou chita, ou leve, ou fè ti avanse chèz la diskrètman, pa fè l fè bri pou pa deranje lòt moun yo. Imedyatman ou vini ou rale chèz ou, bwent, ou rale tab la pou w ka ranje chita w, tout lòt moun ki la gentan ap vire gade w konsa, kòmsi yo gentan ap gade ki moun ki fè sa. Lè w nan lasosyete, konnen kijan w ap aji paske tout ti sa ou fè gentan devine, gentan di men kijan de moun ke w ye. Lè w nan lasosyete, tout sa w ap fè, ou aji diskrètman pou pa deranje lòt moun ki bò. Katriyèm ti prensip pou lè w ale nan rèstoran pou sonje itilize, pa mete koude a bra w, koud sa yo, pa mete yo sou tab la. Pou chita sou tab la epi pou mete koude a bra w konsa. Pa janm fè sa. Ni tou, pa pran de men w, ou kwaze de men w konsa, epi ou rantre de men w nan janm ou konsa, ou chita konsa nan rès, non, ou pa chita konsa pou pran de men w, epi ou mete l anba tab la. Ou pa chita konsa. Lè w ale nan rèstoran, ou chita byen dwat, epi kounye a la, ou mete men w tankou de ponyèt yo la konsa, de ponyèt yo, ou mete de ponyèt yo sou kan tab la konsa. Ou ka mete de ponyèt la yo konsa, ou fè yo chita sou kan tab la konsa. Men ou pa fè sa pou chita konsa pou met koud yo, oubyen tou ou pran de men w ou kwaze yo. Ou kwaze yo met anba tab la. Non, ou pa fè jan de bagay sa yo. Epi yon lòt bagay ankò, lè w nan rèstoran oubyen w al manje lakay yon zanmi, kenpòt kote ou ye w al manje, pa itilize men w pou manje. Itilize kouvè yo, fouchèt pou manje. Epi se pa sèlman lè w nan rèstoran pou pa itilize men w pou manje, menm lè w lakay ou tou. Fò w konnen se ou pa itilize men w, fò w itilize fouchèt pou manje. Epi yon lòt ti bagay ankò, menm si ta gen kiyè sou tab la, ou pa itilize kiyè a pou manje, se fouchèt la ansanm avèk kouto a, se yo menm pou itilize pou manje. Kiyè a, li la pou w ka bwè soup, si gen soup, ou bwè soup ansanm avèk kiyè a, oubyen kenpòt sa ki likid, ou ka itilize kiyè a. Apre sa, se fouchèt la ansanm avèk kouto a, se yo menm pou itilize pou manje. Yon lòt ti bagay nan pwen sa, se konsènan sèvyèt la, tochon an. Ki kote ou mete sèvyèt la? Gen moun ki chwazi, ki konn mete sèvyèt la la konsa, tankou se yon foula. M fè rechèch sou li avan m vini ansanm avèk ti videyo a, m fè rechèch sou li. M wè se moun lontan yo ki te plis konn itilize mete sèvyèt la la, tankou se yon foula. Men, kounye a, li plis enpòtan pou mete sèvyèt la sou kwis ou. So, m pa konnen kiyès w ap chwazi. Èske w ap chwazi fè tankou moun lontan yo mete sèvyèt la la tankou se yon foula, oubyen w ap chwazi mete l sou kwis ou? But mwen menm, lè m sòti m ale nan rèstoran, kote m mete l, m mete l sou kwis mwen. So, paske m pa vrèman renmen lè moun pandye yon foula nan kou m, m pa vrèman renmen l. So, m prefere mete sèvyèt la sou kwis mwen. Alò, m pote ti bagay sa yo pou nou. M konnen nou konnen yo deja, men m jis fè yon ti rapèl paske dèfwa ti bagay sa yo ka echape nou epi fè lòt moun ap gade nou. Kòmsi jan w aji a nan rèstoran, jan w aji lè w soti deyò a, lòt moun gentan ap gade w, o, moun sa pa gen klas. So, m vin ansanm avèk ti bagay sa yo, m di nou yo, pou nou ka sonje yo si nou te bliye. Senkyèm ti prensip lè nou sòti pou nou sonje itilize. Mesye yo kite se medam yo ki kòmande avan. Lè n ap kòmande, mesye yo, se medam yo ki pou kòmande avan. Medam yo nan pwen sa, m gon ti bagay m ap di, m pa vle deranje pèsonn, men m jis fò m di l kanmenm. Medam yo, gen nan nou, se pa tout non, gen nan nou lè n ale nan rèstoran, paske se pa nou k ap peye manje a, nou pran menm 3 plat, nou gentan bezwen pote pou lakay, nou kòmande sa, nou kòmande sa, nou kòmande sa. Bon, oke, si se ansanm avèk mari w, ou ka fè sa, sa pa yon pwoblèm. Oubyen si se ansanm avèk mennaj ou, m pa konnen ki jan de relasyon ou gen ansanm avèk mennaj ou a, ke li p ap gen pwoblèm si w kòmande de twa plat pou pote lakay oubyen ou p ap gen pwoblèm nan sa. Men lè w ale nan yon rèstoran, si tout moun pran yon plat, ou menm pa pran de, twa, kòmsi, pran yonn tou. Menm si tout moun pa te pran yonn, bon, ou menm pran yonn. Pa kouri ap fè goumandiz ou pran konbyen plat manje, non. Ou jis pran yonn pou ap aji tankou se moun ki pa konn wè manje, non. Yon fanm de klas, yon fanm elegant, lè w ale nan yon rèstoran, kòmsi ou pran yon plat. pou sa ou fin pran, gen de fwa nou pran manje yo, nou pa menm ka fin manje yo. Ou pran manje a, ou pran yon pla pou ka manje l, pou ka enjoy manje a. Epi yon lòt ti bagay m ap di nan pwen sa. Lè n ale nan restoran yo medam, fè si ke manje nou pran, gade pri li, fè si ke nou gen kat nou nan valiz nou. Fè si ke nou gen lajan an nan pòch nou. Paske si gon bagay ki pase moun nan leve l ale kite nou, pou nou pa nan pwoblèm. Fè si ke, si se ansanm avèk mari w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo, men si se ansanm avèk yon boyfriend oubyen yon moun ki envite w soti, ou pa janm konnen kijan sa ka fini, ka gon diskisyon k leve n ap pale, moun nan leve l ale kite w, epi lè w gade, ou pa gen kòb pou peye manje, epi w nan pwoblèm. M di nou sa medam, m konnen gen nan nou ki konnen sa deja, but m di nou sa pou nou ka sonje lè n ale nan restoran, toujou mache ansanm avèk kòb nou, kat nou nan pòch nou, si gon ti pwoblèm, so ou pa bezwen kè pè moun nan ale kite w, ou ka peye manje w. Ou konprann? M di nou sa pou nou ka sonje sa. Sizyèm ti prensip pou sonje itilize lè w sòti, Si ou fin chita sou tab la, ou bezwen al itilize bathroom, ou bezwen pou ale nan twalèt. Tann se lè tout moun fin kòmande manje, tann se lè tout moun fin fè tout sa yo gen pou fè, epi ou menm ou ka sòti pou ale pou al itilize twalèt. Epi yon lòt bagay, si w ap pral nan twalèt, ou pral itilize bathroom, ou pa bezwen, M ay nan twalèt, oubyen, oh, m al itilize bathroom. Ou pa bezwen di sa byen fò pou tout moun tande. Lè w nan lasosyete oubyen lè se manje nou pral manje, ou pa pale de jan de bagay sa yo. Ou pa itilize mo twalèt, ou pa itilize mo sa yo, ou pa di bagay sa yo lè moun pral manje. Si gen yon zanmi ki tou pre w, ou pa vle leve e pou moun nan pa konnen ki kote w ale, ou ka jis di l sa tou piti, ou di l, m pral itilize bathroom. Ou di moun nan sa tou piti pou lòt moun yo pa konnen. Men ou menm lè w ap leve nan tab la, ou jis di, eskize m, epi ou pa bezwen, oh, m ay itilize bathroom. Epi sa k bèl la menm pou ta di moun nan, oh, m ay twalèt. M ay twalèt. Ou pa itilize jan de mo sa yo lè w chita sou tab. Epi yon lòt ti bagay ankò nan afè kòmande a, si gen yon moun, kòmsi nou sòti antre ami, bagay sa yo, si gen yon moun ki pa manje yon bagay, k ap fè rejim, pa egzanp, ki pa kòmande yon bagay, se pa le moman pou w ap di, oh, poukisa w pa manje tèl bagay? Poukisa w pa chwazi tèl bagay? Tèl bagay bon wi. Si moun nan di w i pa manje l, epi ou fini ansanm avèk sa, ou pa bezwen ap fòse moun nan. Pa egzanp, moun nan di, oh, m p ap bwè alkòl, m p ap bwè diven, paske m pral kondwi. Ou pa bezwen ap fòse moun nan, oh, jis bwè yon vè, jis bwè. Bon, moun nan di w li pral kondwi, li p ap bwè. Bon, poukisa w ap fòse moun nan? Lè sa, w ap rann moun nan mal alèz, lefè ke l di w non, epi ou menm w ap fòse l. Li nan sosyete, kounye a w ap rann li mal alèz, e konsa tou, li pa vle parèt malelve pou l ap pale ansanm avè w, epi ou menm w ap plede fòse moun nan. Ou pa fòse moun nan. Depi moun nan fin di w non, nan lasosyete, fò w fè trè atansyon, paske moun nan ka gen yon reyaksyon, lè l nan sosyete, li pa konn kijan pou l kapab kontwole emosyon l, epi l gen yon reyaksyon. Se ou menm ki koz moun nan aji konsa, paske w ap fòse moun nan, ou mete l dan lanbara, li pa konn kisa pou l fè, l pa gen chwa. Si moun nan di w non m pa manje tèl bagay, non m p ap bwè tèl bagay, oke, jis fini ansanm avèk sa, nou kite sa. Men pa plede ap fòse moun nan epi pou ka rann moun nan mal alèz. E dèfwa tou ou ka fè moun nan wont wi, paske w ap di, oh tèl manje bon wi, kòman w fè pa manje tèl bagay? Kòman w fè pa. Ou rann moun nan mal alèz pou on bagay bon epi l pa manje l. Nope. Ou di moun nan on sèl fwa, w di l si l pa vle, li di w non, ou jis kite sa. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, sa depan de ki kote ou ye, ti bouton an on kote la, on ti bouton wouj ki make subscribe, sa depan, li ka make abòne pou ou, li ka make subscribe pou ou, peze li, epi fè si ke ou bay ti videyo a yon ti like si w renmen ti videyo a, epi ou ka pataje ti videyo a tou tout kote ou vle, pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, moun ou panse ti videyo a kapab ede. Epi tou, kite yon ti kòmantè pou mwen, di m sa w panse de show a, di m sa nou panse. Epi tou, ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak semèn m ap fè efò pou m pote yon new video. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now, mèsi paske w t ap gade. Bye!